Según el nuevo siglo, grasa saludable, estas mantienen los niveles de colesterol HDL y disminuyen los niveles de triglicéridos en la sangre. Bonswa bèl zanmi m yo, kòman nou? Nou konnen depi m monte nan kay la se bòn nouvèl. Donk m pote yon sipè resèt pou nou, se yon grès poul, grasa de pollo nou te kapab di l. Donk grès sa li gen yon pil, yon pakèt vitamin ladan. Li bon pou po, li bon pou cheve, e li bon, sot tande vòs an espanyòl la, li bon, li ede w nan pou kolestewòl, li ede w pou sik ou. Ou gen dwa fè manje ou mete yon ti kiyè ladan. W ap fè ti salad ou mete yon ti kiyè ladan. Donk li gon pil yon pakèt benefis, m pa ka di nou tout bagay, kòm nou gentan wè sa k ap pase a. Mwen sanble ti grès yo, lè m retire yo nan vyann nan, nou wè m netwaye vyann nan, m retire yo, m sanble yo, de twa poul ki ban m ti grès sa. Donk kounye a, mwen mete l nan yon chodyè, yon pwelon byen pwòp, epi mwen fè l. Grès ou wè li kwit, li kwit, li kwit, kounye a m ap koule l nan yon paswa, epi grès ou genyen li, li ede cheve a, li bay cheve an fòs, li bay cheve an bèl, li fè l anpil, li bay anpil, yon pakèt benefis timoun. Donk m pote ti videyo sa ban nou, m espere ke nou apresye l epi nou fè eksperyans pa nou, epi fè rechèch pa nou tou, e n ap wè sa m di nou an. Donk silvouplè m wè nou pa banm love lan jiska prezan m poko a 2000 abòne sa se pa serye sa nou wè jan map travay bèl video map fè pou nou donk banm love lan silvouplè donk mwen renmen nou babay.